Sa vle di sa k fè yo di kapital espirityèl, centre de l'univers, Ayiti. Tè asansyone, tè mistik. Pa jwèt li ye, e sa k fè w wè se yon tè glise. Fò w konnen pou w viv ladan l kòrèkteman. Ok, sa se yon pye zanmann nan zòn Maslin. Donk m konn tande moun y ap pale nan Maslin, m pa konnen si gen anpil moun ki konnen zòn nan Maslin. Sa se yon pye zanmann, m konnen zanmann nan bon pou anpil choz. Pa egzanp, yo di si w fè tansyon, ou kapab chita anba yon pye zanmann, ou kapab pran fèy la ou mete sou tèt ou, ou kapab bouyi l. Yo di tou, lougawou konn vin poze sou pye zanmann, e sa k fè anpil gen moun ki pè plante pye zanmann lakay yo. Donk nou pral wè istwa sa avèk Daniel Joseph. Daniel, kòman nou ye la, anfòm? Nou trè byen, anfòm. Nou salye tout moun. E nou remèsye w pou travay sa ke w ap fè a ki trè enpòtan paske nou vwayaje vrèman, n al anpil kote nan lemond, men peyi nou an nou manke konnen l, menm ti zòn lokalite nou yo nou pa konn sa k ap pase ladan yo, nou pa konn istwa yo. Sa se yon aberasyon. Alò wi, kòm ou di l la, ou nan bitasyon Nenèn Maslin Kolo. Nenèn Maslin Kolo. Ki bò l te rete menm? E se la li rete la. Kote w pase nan simityè yo, talè m pral montre w simityè a. Ok. E kote gen kèk bagay, m pral esplike w enpe de simityè la, lè w rive ladan li. Men se la l leve, se te yon grand dam, yon trè grand dam. Se sa k fè li tèlman te gen kapasite, enben zòn nan tou pote non l. Maslin. Maslin. Nenèn Maslin Kolo. Kolo a e siyati li, Maslin Kolo. Men nou konnen Nenèn nan se yon non de respè Darati yo oubyen Danti yo te konn toujou bay a moun ki te gran yo. Donk Nenèn nan se pa marenn li vle di? Wi, sètènman. Ok. Sètènman. Sa vle di tout moun se marenn yo te konn rele l, e pa rapò respè yo gen pou li. Ok. Paske se pa ti dam piti, piti. Se pa ti dam piti, e pa zòn ki piti tou. Paske depi w rive ka Maslin, ou rive yon kote paske li gen tradisyon pèsonèl la li menm. Ok. Donk, li pa gen pitit ki ap viv toujou oubyen pitit pitit pitit? Wi, li gen pitit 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 li, zantray li yo la. Tout moun sa yo, yo menm, yo rete nan zòn nan. Ok. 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 Tout zantray yo, yo rete nan zòn nan la. Donk, aktyèlman n ap filme yon pye zanmann. Kisa ou ka di nou de zanmann egzakteman? De, anfèt, pye zanmann. Zanmann, de pye zanmann, pye zanmann se yon bon pye bwa. E dayè anpil moun itilize l kòm lonb. Nou tout konn sa. E malgre l bay pwoblèm. Men se yon pye bwa ki gen anpil sekrè ladan l, anpil vèti. Ok. E kòm ou t ap di l talè a, pa egzanp, gen yon bagay anpil moun pa konnen. Gen moun ki konnen pou yo bouyi fèy zanmann pou tansyon, se yon fèy pou yo pran. Non, e pa pran, e pa pran pou pran. Se tonbe pou fèy la tonbe. Ok. Se lè l fin tonbe atè, epi lè l tonbe a, ou pran l ou bouyi l. Ok. Lè l tonbe, menm jan l tonbe a, konsa tou, tansyon ki te wo a, l ap bese. Waw! Donk nòmalman mwen menm lè m pran li, se nan pye a m pran l. Ou pran l nan pye a. Anben, se erè sa anpil moun konn fè ki fè yo wè li pa pote rezilta pou yo. Ok, lè sa l pa fè ankenn efè. Li pa fè efè. Donk fò fèy la tonbe atè. Fò l tonbe atè. Ke l mi, ke l sèk. Wi, mi. Mi k tonbe atè a. Ok. Se li pou pran. Donk tout moun k ap gade la, si w bouyi fèy tansyon pou tansyon, donk se lè l sot tonbe atè. Se lè l sot tonbe atè a l ap ba w egzakteman efè dezire a. Men se pa lè w kouri moute pran l lan. Lè w moute pran l lan, li kapab toujou fè yon bagay paske zanmann nan li menm li gen kapasite sa a pou l kapab bese tansyon an. Men vrè rezon an depi w fè sa, m di w la la, moun nan mèt al fè esperyans l ap wè rapidman tansyon l ap bese e se si fò l fè yon tès pou l pa bese l twò ba paske l gen dwa vin ipotandi sou plas. Waw! E lè ou chita anba pye zanmann nan? Lè w chita anba pye zanmann nan, li fè yon pakèt vèti. Sa vle di, si w se yon moun ou ta esoufle, ou se yon moun kòlè ou gen tansyon, ou chita anba zanmann nan, ok, men sitou pye ni, pou konekte avèk tè a. Epi lè sa a, w ap jwenn tout bagay. Ou ta santi ou pa byen tou, ou vini epi ou kouche anba pye zanmann nan oubyen ou kanpe avèk pye w atè jwenn tè a, epi l ap fè anpil vèti pou ou. Ok, donk si w gen bagay nan pye w, li p ap fè efè? Si w pa gen bagay nan pye w, si w gen bagay nan pye w, li p ap fè efè paske w pa konekte avèk tè a. Paske koneksyon, vrè koneksyon nou, nou bezwen anpil moun maladi lontan, granmoun yo te konn leve nou, yo te konn mache pye atè, nou te konn ap joure yo. Anben anpil moun nan ap di yo sa la, lè yo leve lematen, manyen mache, manyen leve pye atè, mache nan lakou yo, met pye yo atè, pou yo ka konekte yo, pou kapab pran fòs, enèji. Nan lawouze nou konn wè granmoun yo te konn genyen an, pa t gen moun ki te konn wobis pase yo, pa gen moun ki te gen fòs pase yo. Kounye a nou malad chak jou, tout tan, nou wè timoun yo pa wobis menm jan ak moun lontan yo. W ap byen pale wi la. Wi, ou konnen. Ok. Donk, e lè bannann, anfèt, se lè zanmann nan bon ou manje l. E lè w manje grenn zanmann nan, sa. Lè l bon, bon, pou zanmann nan, li bon anpil. Li bon pou somèy. Se yon somnifè ke l ye. Ok. Ou manje grenn zanmann nan tou, se yon trè bon somnifè. Si yon moun gen pwoblèm somèy, ou manje zanmann, ou ap dòmi touye tèt. Sa w di m la a? Wi, se yon vrè somnifè natirèl ke l ye. Donk moun nan pa bezwen oblije al achte konprime. Si l pa gen yon maladi ki plizoumwen grav, li gen yon pwoblèm somèy la, enben li mèt just pran zanmann, manje po a, epi kale, fè kale pou li, fè bagay pou li, manje li kòrèkteman, epi ba baton. Byen, byen. Sa vle di gen anpil sekrè nan nati a. Donk nan yon pye zanmann, li gen yon pakèt pakèt sekrè ladan l. Men gen kèk bagay lòt moun yo konn di, kesyon mistik la, bon, nou konnen, n ap viv nan yon peyi ki esansyèlman mistik, ezoterik. Ayiti se la tè asansyone. Tè asansyone, sa vle di, nou di se tè wot, tè montanyez. Sa e nan langaj popilè. Men se tè asansyone, sa vle di tè ki se kapital espirityèl di mond e de linivè ke li ye. Nan kesyon mistik. E sant peyi a. E lè Neil Armstrong te moute nan lalin nan, nan fon te katon bagay, li te ale egzakteman, li wè, li te jwenn yon drapo, e yon drapo nwa e wouj li te jwenn. Lè sa a li te sou Papa Doc, ou konnen drapo sa a li te pran, enben, drapo sa a, yo te desann avè l, yo jwenn nan lalin nan, e sèl peyi Dayiti ki te gen koulè drapo nwa ak wouj la. Epi lè l gade l wè nan Pon Sonde, nan Senmak, se la k sant tè a menm. Sant tè a? Wi, Pon Sonde, Senmak. Tèt chaje. Si moun bezwen plis enfòmasyon, ka toujou kontakte nou sou sa yo, paske nou gen enfòmasyon. Apa sa se Pon Sonde, Senmak menm, se sant la. Sa vle di sa k fè yo di kapital espirityèl, centre de l'univers, Ayiti. Tè asansyone, tè mistik. Pa jwèt li ye, e sa k fè w wè, se yon tè glise. Fò w konnen pou w viv ladan l kòrèkteman. Enben, donk, sa vle di, jiska prezan, si yon moun vle, ou mèt ale nan MUPANAH, di, Mèt Danyèl di, gon drapo nwa e wouj ke yo te jwenn, èske l la, yo bezwen vizite l. Y ap mennen w al vizite drapo nwa e wouj ki sot nan lalin nan, yo te desann, se nou yo te pote l bay, paske sèl nou ki te gen koulè drapo sa a. Jiska prezan l la? Jiska prezan l la, o bon, se yon bagay menm jan avèk, e pa ti bagay piti y ap di la. Se yon gwo bagay, gwo zafè. Sa vle di peyi sa, si w pa konn bout li, li p ap mache. Y ap chanje drapo nenpòt ki jan, nenpòt ki fason. Men yo pa konn kisa y ap fè, paske drapo a se yon egregò li ye, se yon fòs li ye, se yon mistik ke li ye. Ok. Li reprezante fòs peyi a. Paske peyi pa, tout peyi pa dirije konsa. Ou pa wè lè yon drapo tonbe, anpil moun met men nan tèt. Paske se yon senbolis ezoterik li ye. Se li menm ki fòme egregò peyi a. Ok. Si w pa respekte l, peyi a gen pou l gen pwoblèm espirityèl. E lè w gen pwoblèm espirityèl, w ap gen pwoblèm materyèl. Paske se espirityèl ki anjandre materyèl. Donk nòmalman aktyèlman la, anfèt, nou ka di vrè koulè drapo nou se nwa e wouj. Nwa e wouj li ye, e tout moun konn sa. Donk li pa t sipoze chanje an 1986? Non, ditou. Yo te konnen se drapo Papa Dòk li te ye, e drapo a ki te pwoblèm nan, e pa drapo a ki te pwoblèm nan. Sonje Desalin nan konstitisyon 1801 an, 1805 la, se drapo nwa e wouj la ke l te adopte nòmalman e pou l te bay peyi a. E l te konn pou kisa l ye, paske Desalin te yon inisye osi. Ok. Li te yon inisye, li te franmason. Ok. Li pa t sèlman gen lwa, gen ogou feray nan tèt li. Donk, sa vle di nwa e wouj. Si w di union des noirs et des mulattes, ann nou pran l de manyè vizib. Nwa ak milat. Ok? Donk, sa vle di wouj, nwa, koulè nwa a pou nwa, wouj, koulè pou moun wouj yo mele l ansanm. Se sa l ye. Ble a, li gon rapò, ble a gon rapò avèk yon antite ki te ede nou pran endepandans nou, men pa ble a. Nan wotè a, fò y ale pi wo pase nan peyi, wi. E sou peyi, paske peyi a gon siy tou. Se siy Kaprikòn ke l ye, li dirije pa premye chakra a, koulè l se nwa ak wouj li ye. E tout moun ki konnen, vrè konesè yo, w ap wè gen de lidè politik la aktyèlman la, ou wè yo vle itilize koulè nwa ak wouj la, paske yo konn poukisa. Yo konn poukisa. E pa gon ougan, w ap wè, gen nèg ki genyen drapo nwa e wouj yo anndan kay yo. Mwen menm gen drapo nwa e wouj mwen anndan kay mwen. Paske fò m sere drapo nwa e wouj mwen anndan kay mwen, paske drapo nwa e wouj la, se li menm. E w ap wè bann bizango yo, yo sèvi avèk koulè nwa ak wouj la. Yo konn sa. E ou mèt mande nenpòt gran darati la, nenpòt moun ki konnen, l ap di w koulè nwa ak wouj la, se li menm ki vrè koulè nou, e fò n ta retounen avè l. Epi tou yo ban nou yon koulè drapo ki kouche. Yo kouche koulè a, youn sou lòt, ki pa bon pou nou. Si nou gade drapo franse a, nou te kopye sou li, drapo sa se drapo Petyon gen la, nou wè koulè yo se yon trikolò li ye, tout kanpe. Pa nou an yo menm yo pran l, yo mete l kouche. Gen moun ki konnen lè yo fè bagay, lè yo kouche a, yo konn poukisa. Gen lòt peyi ki gen drapo yo, koulè yo kouche. Men, pa nou an pa dwe kouche. Pa Petyon fè a, l konn sa l fè a. Apre sa, l mete yon kare anndan l, de tòf blan. Sa vle di divizyon ant de espas, de gwoup egregò yo, li te di ini yo, li met blan nan mitan. Vizibleman ki vle di tout sa w ap fè fò blan la. Tèt chaje. A wi! Sa, Gwo koze. Wi, wi, se sa. Vizibleman se sa. Pa gen anyen w ap fè, ou menm pou ta vle ini w pou kont ou, blan ap mete pye, e nou toujou wè l. Tout sa n ap fè, nou wè n depann de blan. E Petyon k fè l. Paske Petyon, fò n di w byen, Petyon e lè l wè l pral pèdi batay la, paske n te pran Maseyèz la. Maseyèz la, lè Maseyèz la sot nan mo mas. Oke? Koulè kòk wouj la. Kòk wouj la se kòk lagè, kòk batay, kòk ogou. Tout moun ki konnen toujou la konn kòk wouj nan lakou yo, nan pa nan pou peyi Dayiti. Paske nou konn orijin peyi a. Kòk wouj la, enben lè Maseyè a, nou wè kòk wouj la, kòk golwa la ki reprezante Lafrans la, men se Maseyè sa a, e la Maseyè a, nou te pran nan men Lafrans sa k fè n te gen batay la. E mistikman n pran batay la, nou konnen n pa t gen zam pou n te goumen ak moun sa yo. Se premye ame. Lè yo wè yo pèdi konsa, yo pran yo. Nou pran mas la nan men yo, nou pran fòs la, e Desalin te chevoche avèk ogou a, ogou feray la ki pote koulè wouj la sou cheval la, la gason lagè, gason vanyan. Ou konprann? Epi kounye a la, nou pran batay la nan men yo. Tèt chaje. Wi. Men ou di, anfèt, Desalin te yon inisye nan franmason. Wi, li inisye. Men y ap pale de Gran Torri an de 1824, Pòtoprens. Donk, se pa an 1824 yo te kòmanse ak masonri isi? Non, te gen, alò, masonri, li kòmanse egzakteman pran fòm e sou 1824 kòm yon enstitisyon ki te la, men la franmasonri te la lontan deja. Se isi yo pale de 1824. Ok? Men la franmasonri se youn nan sèk sosyete ouvèt. Alò wi, sosyete ouvèt, alò sosyete fème byen antandi. Li pa ouvèt, se yon sosyete fème ki la lontan. Gen anpil nèg w ap wè, pa egzanp, lè w wè Wochanbo te fè kanpe batay la pou te salye Kapwa Lamò a, se pa t salye, e pa t Kapwa Lamò li te salye. Paske Wochanbo se te yon inisye li ye. Se te espri Kapwa Lamò a li te salye. Li te wè kwò gwo bagay, fòk li salye antite sa k fè mirak sa. Lè yo bagay, boul cheval li tonbe, li pase. Bal la, li pran chapo l, epi misye la toujou. Yo di, moun sa a, fò m salye antite k sou li. Antite a, si li te ka pran l, li t ap pran l, men li pa ka pran l. Paske batay la, li te fè nou pase twòp mizè. Gon lè, kosmogoni an l ap kont ou. Lè w fè sa k mal, fè sa k mal, enben, syèl la ap bay pou ke ou menm ou pèdi. E nou pa ta ka gen moun sa yo. E nou pa ta genyen yo. Jiskaprezan, nou wè jan n ap sibi anba yo. Epi youn nan bagay pou nou fini avèk kesyon drapo a, nou wè yo ban nou palmis. Palmis lan pa gen pwoblèm. Nan Bib la, nou wè kote pèp Izrayèl la, pandan l te nan dezè a, daprè sa yo di, yo te rive a Elim. Yo te jwenn konbyen, yon valè palmye. M kwè nenpòt 72 palmye e 12 sous dlo. Palmis lan, sa vle di, se yon senbòl libète li ye. Men, pi gwo mal yo fè nou menm nan drapo nou an, yo pran bonèt yo mete sou tèt palmis lan. Kòm palmis lan se yon kaptè dond, nan tan lontan pou moun ki la yo, m ap pale pou granmoun Darati yo, jenn yo, paske gen anpil bagay jenn yo pa konnen. E sa k fè videyo sa ap bon pou yo tande, pou yo swiv li. E te gen yon radyo ki te rele Pewoni. Pewoni an, si w te bezwen jwenn ond ladan l. M te konnen l, wi. Ou te konnen li? A, oke. A men, ou al an bon pye palmis, monchè, ond lan pase byen. Paske se yon kaptè dond li ye, sa k fè w wè l konn atire. Pa egzanp, lafoud. Men si se yon kaptè dond, ou kapte enèji, poukisa ou pran bonèt la ou mete sou tèt li? Sa vle di ou mande peyi a pou pa kapte enèji. Pwoblèm. E lenèji vyen anwo. Pwoblèm. Sa vle di yo mare w. Si yo mare w nan egregò, yo mare w nan koulè espirityèl ou, nan antite w. Yo mare w nan tout bagay ou. Lèzetazini te pi mal pase nou moman an. Se 13 fwanmason ki te reyini, ki di bon, n ap pran bagay peyi a, epi aranje yo. Epi kounye a la, apati de sa, fò wè chak vandredi 13, e Lèzetazini, bagay swa ale Ozetazini, moun ki gen chans ale, w ap wè se yon peyi mistik nèt, tout sa yo fè oryante vè loryan, epi yo gen Pak yo, ki bagay, sa vle di se espirityalite ke yo fè, ki fè yo vin kounye a la, yo chwazi èg la tou, pou yo moute pi wo. Sa vle di tout peyi ou wè k ap fè yo, espirityalite k ap mennen wi. Nou menm, nou vin yon jan, pa rapò avèk relijyon, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak ankenn relijyon. Paske m ka al nenpòt ki legliz, m ka konekte pandan tout moun ap priye. Men fò n pa kite relijyon fè nou bliye kote n soti, fè n bliye ki pèp nou ye. Paske nou se yon gwo pèp, nou fè anpil bagay, e fò nou travay pou nou retounen nan prensip Darati yo pou peyi a ka releve kote l ye a la. Ok, ou t ap pale de palmis lan, donk ou di bonè a k sou tèt li an, se enèji a nou pa kapab. Wi, l anpeche nou kapte enèji. Ok, bonè a anpeche nou kapte enèji. Wi. Men anfèt, drapo a menm, se pa nou menm ki, se pa moun, anfèt, se pa zansèt yo ki te chwazi drapo a, se enpoze yo te enpoze yo li? Non, se Petyon. Petyon, sonje byen m di w, li pa t nan lame, lame pa nou an. Donk nòmalman drapo Desalin nan te nòmal? Drapo Desalin nan te nòmal. Ok, pa Petyon an ki gen pwoblèm. Petyon li menm, lè l fini, ou konnen l ap toujou trayi w. Li wè l ap pèdi. Li te yon inisye. Li janbe nan kan nou. Ok. Aprè kounye a la, li te fè pati de yon sèk fè nwa an Frans. Kounye a, li pral plonje peyi a paske misye, se misye ki touye Desalin avèk yon diven anpwazonnen. Kote. Donk se pa t pon wouj vre yo te. Non, non, e pa vre. Se yon manti. Tèt chaje. Ou konprann? Se mati. Donk se yon diven anpwazone, kote katedral la ye a, se la kay Petyon te ye. Yo envite anperè a. Ou pa toujou, yo toujou di w konsa, nou pa janm konn sa k te touye lanperè. Bon, wi, m konn tande y ap pale de sa. Ah, anben, a non, anben, reflechi pou wè. Nou pa janm konn sa k touye lanperè, sa sa vle di? E yo di w li mouri Pon Wouj. E yo di w yo pa janm konn, nou pa janm konn sa k touye lanperè. Sa vle di gon dout. A e pawòl Darati, wi. Ok. Anben, fò n analize l tou, nou menm ki vin la pou n konprann li. E nan yon diven anpwazone, lanperè a pran, yo touye l, Petyon touye li. Lè yo fin, Petyon fin touye l, kounye a peyi a vin gen divizyon sa. E tout kriz ou wè n gen la a, se lanmò papa Desalin, wi. Men prezidan bon fè yon bagay ki enpòtan la a, m dakò. Paske li pran jou nesans Desalin nan, li mete l kòm konje. Paske Ram, yon bagay, yon gwoup m renmen anpil mwen menm, m renmen tande l, li gen yon gwo vibrasyon ezoterik. Konprann? Gwoup Ram nan. Wi, li di, nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete lavi Desalin. Moun yo renmen mizik sa anpil, m wè yo danse l. Kretyen, kèlkeswa moun yo, yo danse mizik sa. E se yon gwoup m pi renmen paske mwen wè tout afè l konfòm nèt lè l ap pase yon mizik, ou santi gen yon vibrasyon k ap pase. Ebyen kounye a, lè prezidan an, m pa konnen ki konseye l wè, li dakò pou jou sa a vre, paske nou pa ka ap plede fete, paske lanmò anperè sa tèlman kriyèl, fè nou mal, e pa li pou n ap plede fete, se yon jounen rezònman pou l ye, pou nou remete peyi a sou ray. Donk, se, kòm mwen di w, pou retounen a kesyon w te poze m nan, se yon konsepsyon e Petyon vin fè, kounye a la a, li pran ble a, oke, li mete sou vrè egregò koulè wouj la, ki se sèl koulè ki reprezante nou an, oke, li mete l kouche sou li, apre sa li met karo a an blan an, sa vle di li kopye dirèkteman drapo fransè a, ki se ble, blan, wouj kanpe. Nou menm tou, se yon trikolò n gen la tou. Avèk ble, blan, wouj. Jeneralman, yo konn di blan pa koulè, se la sentèz de toutes les couleurs. Men lè w mete l nan drapo, nou di Lafrans gon trikolò. Nou menm nou di n gen bikolò. Bon, poukisa koulè wouj sa, blan sa a nan mitan l? W ap di m se pou ka fè palmye a parèt. Men, se pa fòseman. Omwen ou mete l nan kare, ou te ka fè yon triyang. Si l te yon lòt koulè, tout ka parèt. Sa vle di se pa la a le pwoblèm. Ou ka mete valè lòt peyi m wè gen drapo yo, gen sig yo sou yo, yo pa mete lòt bagay ladan l. Sa vle di se Petyon k fè sa, epi kounye a moun yo menm pa konnen, epi pou l ka fè divizyon, pou l ka domine li menm, pou l fè tout sa l ap fè, malgre l itil peyi a nan fè panamericanisme ede lòt moun eksetera pran endepandans, men misye fè peyi a anpil mal, paske l pa t ayisyen. Kounye a li vin fè konsepsyon drapo sa a, enben anpil moun vin dakò ansanm avè l. Oke? Gen anpil vodouyizan ki manke konprann, ki di wouj la se pou Ogou, ble a se pou Dantò. Non, ble a e pou Dantò, Dantò e nan ri Rada. Men Rit Petwo, rèn chanpwèl, ke yo rele manzè sa a, ki te goumen nan batay sa a, epi pou kanpe a, se koulè nwa nan Satin, bina anlè, koulè nwa jou samdi. Se mè sa, lè sa, mètrès e 2 jou li dirije. Jou madi a, si w bezwen l, li vin dous. Men jou samdi a, l pa dous. Se rele rèn chanpwèl, mètrès devosyon. Anben, se li menm avèk Ogou Fera ki te alatèt batay sa a. Anben, vrè koulè l jou samdi, se nwa. Mètrès Èzili Dantò, anwo, yo rele l lavyèj nwa. E tout nèg ki bezwen pouvwa nan peyi a, yo konnen avèk vyèj nwa sa yo pou yo ale. E depi vyèj nwa a renmen w tou fasil, w akeyi l, w al jwenn pouvwa. Tout nèg yo konnen, pouvwa isit pa senp. Èske gen anpil moun nan peyi a menm jan tou ki konnen ke se ta Petyon ki ta tiye Desalin? Anpil! Anpil, anpil moun konnen, men konesans lan pa twò pataje. Jeneralman, nan lekòl yo, ou konnen. Gen de bagay yo di nou, paske istwa nou an, si nou bezwen vrè istwa nou an, e nan lòt kote pou n al chache l. Paske e Toma Madiou kiyès li te ye? Ou konprann? Pou fè dam yo. Paske moun yo p ap janm vle moutre egzakteman kote yo venki. Gen anpil bagay ki pase yo pa ba w li, yo kache l. Ou konprann? Sa vle di w ap wè Lafrans p ap janm ekri liv pou l montre kote nou te bat li non. Ditou. Non, li p ap fè sa parèt. Se nou menm ki pou mete liv pou n montre sa nou te fè. E lè Afriken an, yo di w si w bezwen al fè pèlerinaj, ou dwe ale Vatikan. Oke? Anben, si w moun dwe vwe konn rasin li, yon Afriken ki di sa, tè libète a, se ann Ayiti pou l vini. E Afriken an, lè w rive yon kote, l met ajenou nan pye w pou fòs ou. E pou l al rale w pou l di w pou pale ansanm avè l devan l. Malerezman, nou bliye bagay sa, nou pa konnen yo, paske legliz, yo pa, nan lekòl yo, yo pa fè kou sa. Si nan lekòl yon mèt ta parèt, li di, Danmbala, y ap prèske kloure mèt sa. E poutan, seremoni Petro ki te fèt Bwa Kayiman an, Bwa Kay Manbo Iman, m ap pote bagay sa pou kèk moun, e di e pa Bwa Kayiman jan nou wè l ekri a vre, e pa vre, e manti. Se kòman l ye? Se yon bwa, yon rak bwa kay Manbo Iman. Te gen yon manbo ki te rele Iman la, epi yo fè l yon rak bwa kay Manbo Iman. Donk yo te rele l? Kounye a yo menm yo fè l yon sèl mo, yo rele l Bwa Kayiman ki se yon manti. Ok. Li pa konsa vre. Men se te ansyen bagay sa yo, afè Bwa Kayiman, tout gwo kot sit istorik sa yo. Nou pa konsève yo ditou. Non, nou pa konsève yo. Tout bagay. Tèt yo tou. Mwen menm m pa gen anyen avèk ankenn sektè, ni pwotestan, ni katolik, ni vodouyizan. Sèlman m se yon espirityalis, m ka al nan tout legliz. Men nou pa ka dakò pou pwotestan antre nan yon lye konsa epi pou l al koupe bwa, fè sesi, se lòt bò, nan kad ke l ap chase Satan. Sa a, nou pa ka dakò l. Fòk gon leta fò. Èske ougan, moun yo menm yo ka pran pou yo antre anndan yon legliz pou yo fè yon bagay? Èske yo ka antre nan yon eveche yon bagay pou yo rache l konsa? Yo pa ka fè l. Mwen m gen pwoblèm pa m ak vodou a. Pwoblèm m gen avèk li, se fòs nou te itilize. Paske si nou pa t itilize fòs petwo nan nwit, tout sa nan nwit, avèk sa nou rele bizangou, chanpwèl, vleng bendeng, tout se sosyete nou rele sosyete sekrèt yo, e sa sosyete sekrèt, paske nou pa konn kote yo reyini. E yo menm ki te fè batay la, pou ede nou bay yo, anpwazonnen sesi, fè se lòt bò, fè se lòt bò, fè kout poud, eksetera. Se te yon gwo lame. Kounye a, si moun yo bezwen byen fòme, yon bon fòmasyon nan fè afè lagè, e moun sa yo pou al jwenn. Men sa k pa bon nan yo, yo itilize bagay sa a. Paske rit petwo a se yon rit ke nou fè, pa gen rit petwo a non nan peyi Lafrik. Se rit pa nou, nou kreye pou nou te gen batay nou. Nou ta depoze sa a yon kote. Lè moun gen la, lè moun vini pou yo fè nou mal, pou n aji, men nou pa ta ka aji kòm frè nou pou n ap tann kout poud, pou n touye lòt moun. Se sa m kondane l, m kondane l. M kondane l, nenpòt chèf siprèm, lòt moun ki ta tande bagay sa a sou bagay vodou a, mwen m kondane l, e pou n di moun yo, bagay sa a, e pa sa. Fò n antre sa, mete l yon kote, chita n ap tann li. A chak fwa moman n gen difikilte kont lòt moun ki pou vin terase nou, nou rale l, nou met deyò pou n kapab batay, paske se fòs batay nou ye. Paske yo la toujou. E sa k fè ou pa ka gen kontwòl yo. Pa gen moun, yon sosyete sekrèt, yon sosyete fèmen tankou la franmasonri. Ou konn tanp lan men fèmen, ou pa ka antre ladan l konsa. Yon sosyete ouvè tankou legliz. M ka antre nan legliz katolik, mwen nan legliz advantis la, m antre m chita. Pa gen moun ki ka mete m deyò. Men sosyete sekrèt la, èske ou konn kote moun sa yo reyini? Ou pa ka di m e la y al chita, e la y al la. Yo pa konn anyen, e yo se sosyete sekrèt la. E 3 sosyete ki genyen. Gen moun ki konn di franmason se sosyete sekrèt. Non, franmason se yon sosyete fème ke l ye. Sa vle di ou konn syèj sosyal li. Ok. Ok? E sa l ye. Donk sa vle di la, kòm nou di, gen kèk bagay ki pou fèt, ki pou retounen nan lòd. Pa gen pèp ki pèdi lang ni ak kilti l ki konn devlope. E m ap pran yon prensip byen klè. Nou genyen pèp chinwa a. Yo gen liv sakre. Yo 3 liv sakre ki genyen wi. An oksidan. Labib, Labib ladan. Labib, sètènman. An oksidan, se Bib la nou konnen plis. Men se 3 liv sakre ki genyen. Se Labib, se Las Vegas dè Chinwa, epi le Coran dè mizilman. E mizilman yo plis wi kòm moun, kòm relijyon sou tè a, yo plis wi. Sa vle di gen 3 liv sakre. Men nou menm kòm se Bib la nou plis konnen, nou pran, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk Bib la. Mentenan, lè w al an Chin, ou ta pale de Bib, y ap di w sa k Bib la. Se Las Vegas sa yo konnen. Dye yo se Shiva, mèt. Li gon tridan ladan l kòm yon bagay ou wè, kòm si yon fouchèt ki gen 3 dan. Li kenbe l yon imaj, epi ou wè ansan l ap boule bò, chinwa a ap boule bò kote l, epi lè l ap manje tou, pou l respekte chèf sa Shiva a, ki se dye yo a, ak ti pikèt li manje. Sa e tradisyon, li pa janm manje yon kiyè pou ou. Yo pa devlope? Gen moun ki di se paske peyi a, e jan l ye a, li pa gen Bondye, e sa k fè pa devlope. Men m ap di moun sa yo, m pa konprann sa y ap di a. Paske si gen moun ki plis priye, m panse nan peyi Dayiti, se nan peyi Dayiti nou priye. Men, nou genlè priye mal. E pa gen lè non, nou priye mal. Paske nou priye anpil, nou priye pase tout peyi, tout lòt kote. Anben, chinwa a li menm, nou pa gen lang. Kreyòl la, kou n ap pale li, nou pa vle tande moun nan. Men, si nou gen yon lang, men fò n adopte lang nan. Chinwa e mandaren l pale, wi. Lè yo di w se lang ki pi pale a, sa vle di e pèp sa yo pi plis. Ou konnen Lachin, Azi a pi van, yo anpil. Men ki lòt kote ankò dan lemonn apre pèp chinwa ki pale mandaren? Okenn kote. Nou di, si n fè kou nou yo nan kreyòl ak kreyòl, o nou bòne, nou p ap rive, nou p ap rive okenn kote. E pa vre non. Pi mwa nan lang yon moun dwe aprann pi byen se lang manman l ak lang papa l. Bon wi. Bon wi. Sa m ta rele l lang ayisyen. Mwen menm si m t ap rele kreyòl, m pa ap rele l kreyòl, m t ap rele l lang ayisyen. Menm jan yo di w la lang anglèz, yo di w la lang espanyòl, ou la, m t ap di lang ayisyen. Wi, m t ap rele ayisyen. M t ap di l lang ayisyen. Se konsa m t ap di l mwen menm. M panse lang ou an, ou prèske pa ka ekri l, ou toujou melanje l ak franse, ou pa detaye l ase. Ou la? Epi kounye a la, lè w ap pale l, a, yo vire do ba ou, kòmsi se pa anyen w ap di, paske w ap pale kreyòl. W ap pale franse, Sa vle di lang kolon an, yo renmen w. Wi, an nou nèg k ap pale, p ap fè zuzu. Ou gen diksyon. Ou gen diksyon. Ou bèl. E poutan pa gen pi bèl lang ke kreyòl la. Yeah. So, mwen m gen moun Tardieu yo ki ekri, m felisite yo paske yo fè anpil bagay pou monte lang kreyòl la. Dabò, nou genyen 1. 1. Paske se kreyòl n ap pale. Fòk nou pran lang kreyòl la, mete l chita kòrèkteman e pou n fè ledikasyon nan lang kreyòl nou. Ya, enpòtan. Lang manman nou ak papa. Paske franchman, li pa fè sans, on timoun depi nan vant w ap tande kreyòl, e 1 an, 2 zan, 3 zan w ap tande kreyòl, epi lè w al lekòl, tout bagay an fransè. An fransè. Ou pa konprann anyen. Ou pa konprann anyen. E kòmsi ou t ap li an anglè oubyen an chinwa. Sètènman. Donk, lang matènèl ou, se ladan pou w aprann. Se ladan pou w aprann. Lang matènèl, nou rele lang manman an, se li menm. E peyi yo ki devlope yo, se konsa yo fè l. Sa se youn. Dezyèmman, kilti nou, nou akiltire. Ok? Sa vle di, nou pran hip hop la, nou mete l la, nou kouri. E kòman dans nèg yo konn ap ponpe, konn fè bagay, se bagay ameriken yo. E hip hop li ye? E hip hop la? Hip hop, hip hop, enhen. Bon, gen, yo di hip hop, rap. Wi, rap. Rap. W ap wè tout moun, avèk tonton Bicha rele l rak. E w ap wè tout moun se nan rap la yo plis renmen. E poutan ki vrè mizik nou, se konpa a. Konpa a se li k pou nou. Nou vin kòm pa vle wè l, paske nou pa akòde anyen, nou pa bay enpòtans ak sa k lakay nou, sa k sot deyò nou pran. Ya, donk nou dwe valorize kilti lakay nou. Fò w valorize l. Ya. E sa k bay konpa a, se vodou a ki kimile mizik vodou yo k met ansanm ki vin bay mizik konpa w wè jan l ye a la. Sa vle di, mentnan, fòk nou mete nou, fòk nou remete pye nou sou tè. E m panse se yon travay ki dwe fèt. Paske yo konn sa n fè. E gon prezidan ameriken ki te di, moun sa yo, fò n toujou soulve vanipye sa yo. Fò n toujou antre nan mitan yo pou n divize yo. Paske si yo fè sa yo fè la a, si n kite yo avanse, y ap twòp pou mond lan. Monroe. Prezidan an, non? Li di, wi, li te di sa. E se vre. Premye sa yo fè, yo travay nan edikasyon. Yo anseye yo Labib dre byen. Yo di w te gon seremoni ki fèt Bwa Kayiman, yo pa di w kijan l te fèt. Èske timoun konprann vrèman lè l lekòl kijan seremoni an te fèt? Pa ditou. Èske timoun nan ki leve l wè yon peristil, li konn yon lwa, lè l wè yon bagay, yon kafou, èske l konn enpòtans bagay sa a nan kilti l? Ditou. A men, vodou a e kilti nou l ye mezanmi. Men fò n ta konnen l. Bon. Sa vle di, ou konprann sa k pase la. Yo retire nan tèt ou, kou pale de lwa, se dyab. Tout moun vin pè. Nou fè bak. Epi kounye a y ap travay nan panse nou. Y ap travay nan panse nou. Epi yo tounen tèt nou, nou bay do a kilti nou. Paske sonje m byen m di w wi, tout peyi k abandone lang ni ak kilti l, l aple pou l disparèt. E nou sou ray pou n disparèt la. Wi, nou sou ray pou n disparèt. Paske 1, Gon pwoblèm espirityèl grav nan peyi a. Gon valè espri ki te ede nou fè endepandans epi espri sa yo lage yo pa mare. Ok. Kot, anfèt, kòman yo te ka mare yo menm? Non. Espri a pa ka bannal. E sa k fè te gon franmason ki te vin isi, lè l rive, l kanpe, l di, o gade espri, gade espri, gade espri. A se youn. Ki bò franmason sa a te soti? Li te sot an Frans. Ok. Paske konnen l gon twazyèm èy ki devlope, li wè. Te genyen, aprè tranblemanndetè a, prezidan fransè alò, Sarkozy, te di yon deklarasyon ki te fè m anpil. Li te di, Où sont les Templiers d'Haïti? Sa vle di, kot moun k ap fè mistik yo? Sa pa rapò a sa k wè ki rive a, ak jan l wè bagay la ye a. Se sa l te di. Gon yon Afriken ki te vini nan jou yo la. Li vini, lè l gade, li di espri l wè ki lage nan peyi sa a, se mare yo anchene yo lakay li, li vire do l, l ale. M pa konn si se pou prezidan an li t ap vin fè kèk bagay, paske prezidan Jovenel, tout moun konnen se sèl nèg ki ka mennen nèg ann Afrik vini. Patnè sa l te mennen an, m bliye, li te gen yon Woumba nan non li. Se swa o Benen l te soti, m pa sonje ki bò, e li te pran l fè l vini. E yo di ann Afrik, se prezidan k ka deplase al kot nèg sa a. Se kòmsi reprezantan, e kòmsi se pap la l reprezante nan sistèm nan vodou a. Li te vini ann Ayiti. Alò m pa konnen si l vini, men misye tèlman pè. E pa fòt li, paske lakay li, antite sa yo pa ka lage. E sa k fè w wè, ou rete ou wè machin fè aksidan, ou wè moun ap touye moun, zam ap tire, pou ryen, san ap vèse. E espri sa yo, gen anpil ladan yo, yo sèvi, yo bwè, kisa yo manje? Espri demonyak yo, yo manje vyann moun, san avèk spèm. Se bagay sa yo, se 3 bagay sa yo, 2 bagay sa yo, 3 bagay sa yo nouri. Kòman yo manje spèm nan? Yo nouri l, yo pran l, yo pran l menm. Pa egzanp, lè w ap fè mastibasyon, gen de lè se yon espri ki vini ki pou pran bagay sa pou l al kale lòt espri nan monn envizib. Paske w konnen semans lan. Alò, nan langaj espirityèl la, yo rele la semans. Sa vle di, e li ki ka fè w fè pitit. Tout jèm yo ka kale antite. E sa k fè nan bwat de nwi yo, mwen menm, m wè sa trè mal, kote tout spèm mesye yo mete nan kondòm yo, y al lage yo yon kote, bagay sa yo chaje ak move nanm. Paske jeneralman, spèm nan pa fèt pou l tonbe atè, l fèt pou l tonbe nan vajen fi a. Depi l fin tonbe nan vajen fi a, efè a fèt, lè sa a li pa genyen efè ankò pou lòt bagay vin sèvi ansanm avè l. Donk, nòmalman, mastibasyon an se yon move bagay, se yon peche? Dans une certaine mesure, m ka di wi, paske li ka ba w anpil maladi. Li ka ba w twoub vizyèl, ok, li ka fè w vin fèb. Donk, epi tou, lè w ap fè l, gon espri k parèt, espri anba yo, paske gen espri du monde pur, ok. A yon mo franse m tou bay la, ou konnen, e pa fòt nou, nou poko fin ka fè kreyòl la nèt nèt. Alò, gen espri du monde pur, espri du monde impur. Alò, m ap di du monde divin pur et du monde divin impur. Gen moun ki pral di, kisa mèt Daniel ap di la? Wi, paske tout lespri nou wè ki sou tè yo, se yon sèl moun ki gen kontwòl yo, se Bondye, se Dye kreyatè a. Paske sa nou di nou rele Satan, li pa t fè espri. E Bib nou pi renmen an ki di se yon rebelyon ki te genyen, sa k te pa t ki te pou li ale avè l, sa k te net, yo jete yo anba. Sa vle di li menm li pa genyen. Sa vle di tout espri, antite sa yo, se Bondye ki genyen. E sa k fè w wè gen de, ou gen dwa nan yon sitiyasyon ou ye, ou tonbe nan yon twou la, pou w jwenn yon solisyon, se yon demon k la, se demon an k ap ba w lamen pou w soti kote w ye a. Li jwenn lòt ki sot anlè pou l ba w, pou retire w. Sa vle di, antite sa yo, sonje byen, gen antite ki bon, gen pa bon. Se sa k rele antite ki enpir yo. Yo mechan anpil, yo bwè san. Paske fò nou klè wi. Pa egzanp, fò n di byen, gen espri nan vodou a, nan nivo moun yo vin gate yo a, yo gen dwa vin manje san, bwè san moun. N ap bay yon egzanp, yon espri, nou gen Danmbala, Wèdo, li menm se espri sajès, konesans nan vodou a. Men gen Danmbala Laflanbo ki senbolize yon koulè vèt. Se li menm fòm sa yo konn pran bay moun lè yo di moun nan al pran pwen, epi pou li bak fè bagay pou l manje moun. Ok? Paske pwen an li menm, se yon move bagay li ye. Depi w nan afè pwen, ou nan afè dyab. Ou pa nan afè bagay vodou ankò. Paske se yon bagay ki pa pou ou ke w al pran, pou al fè lajan. E w al anba espri ki pi ba. Men se nan vodou a yo bay li. Bon, se yon pwen menm si a zonbifikasyon an pa sot nan vodou a. Ok, men èske e pa nan vodou a tou yo fè l? Non, non, pa fòseman nan vodou a yo fè l. Gen zonbifikatè, gen vodouyizan. Gen dwa gon vodouyizan zonbifikatè. Valè moun ki konnen ki la ki nan vodou pa janm konn kòman pou yo fè sa non. Paske se yon konesans ki rete toujou sibtil. Mwen menm avè w k ap mache la, nou gen soulye, nou gen bèl pantalon sou nou, kostim nou sou nou. Valè gwo nèg ak kostim yo pran, yo zonbifye. Ou panse yo menm yo konn sekrè sa a? Yo pa konnen l non. Moun ou di k vanipye k ap mache pye atè mouda chire a, ou kwè li konnen kijan pou fè bagay la? Paske se yon bagay alafwa chimik e mistik ke l ye. Donk, Se yon konpozisyon ki fèt. Se yon sèk ki. Wi. Se yon sosyete sekrèt li ye. Sètènman. Ki diferan de. Wi. Se yon sosyete sekrèt ki la pou fè bagay la. E petèt nou pa konnen nou menm, nou pa konn non l menm. Bon, se ansanm zonbifikatè sa yo, alò m pa konn non l egzakteman, oke, men genyen andan, genyen nan sosyete sekrèt yo k pa jwe ak moun. Ok. An n di sa, genyen k pa jwe ak moun. Sitou bizango yo. Yo ka manje moun. Paske yo te fèt menm pou yo te detwi moun ki te vini lè batay yo. E sa k fè yo manje moun. Men èske yo pa t sipoze pa itilize yo ankò? Anben sa k fè nou te di pou fò yo ta depoze yo. Depoze yo yon kote pou evite aske nou viktim. Paske gen anpil moun ki viktim mal nan bagay sa a. Paske rit petwo a li mechan anpil. E li bwè san anpil. Monchè, n ap pale yon lòt fwa, se te yon plezi. Anben bon, mwen byen kontan. E m panse yon lòt fwa nou gen dwa fè toujou pale, fè yon editoryal sou yon lòt yon lòt bagay, paske nou gen anpil konesans sa, pou nou bay moun yo, pou nou pataje avè yo. Enben dakò. Mèsi anpil, wi, Mèt Daniel. Dakò, mèsi anpil. Yon pwochèn fwa, men. Mèsi pou travay la. All right. Kenbe la. All right. Ok. All right.